Yo, Yvenchy, kite m di w yon bagay frè m. Anfèt, m gen lenpresyon kòmsi mezi mesaj kòmsi m voye ba ou pran yo pibliye anlè rezo sosyo. Men sinon sa k pase? Èske se dèyè views ou ye oubyen m pa konnen? O di m si se nan dòmi m ye pou m ka konnen sa k pase a. Paske manman timoun nan pa ka pou li, li mande w pou w bay pitit li, ou kenbe l anba bra kòmsi w gon bagay ou bezwen fè a timoun nan. Hein? M ta renmen w esplike m frè m. Wa sonje m di w sa deja. E jan w vle m pran l lan m ap pran l. Ou wè sa m di w la? Jan w vle m pran l lan m ap pran l. E m gen, e ou konnen m gen moun dèyè m pou sa, e m gen nèg dèyè m isi a pou sa, pou m fè sa pou m fè a, pou m pran l. E m pa bezwen w ban m adrès ou, mwen menm m ka rive lakay ou pou m pran l. Oke, bon m ba w dèle jou, mwa sa, fò m vin dèyè pitit la. Ou pran timoun w ap poste l, w ap fè sesi, sela ba avè l, epi manman l di m pou m vin chèche l, ou menm ou rete w ap regle afè pa w, w ap pran timoun poste, pran voice moun poste pou dèyè views. Hein, fè m konprann ou non frè m. Jan w vle m pran l lan m ap pran l tande. Wa sonje m di w sa, jan w vle m pran l lan m ap pran l. Enben oke, m ta swete ke ou sispann avèk mesaj pran vwa moun pibliye anlè TikTok, pibliye anlè Facebook, epi lè moun ap voye bay mwen pou m wè se vwa m m tande k ap pase anlè rezo sosyo. M ta swete sa sispann. Antouka, ou gen 2 chwa, se swa w bay li oubyen mwen menm m konn kòman m ap vin pran l nan men w. Antouka, m swete w bay li de preferans. Oke? Yo, si se bandi fanm ou ye monchè, si se bandi fanm ou ye monchè men, m pa panse tann dat m tande w ap kite mesaj mwen w ap bay presyon monchè, m panse w t ap gentan pase a laksyon man. M panse w t ap gentan pase pa aksyon paske yo, jan m wè w ap pale a men, se tankou pitit sa men, se ou k papa pitit lan se pa mwen menm men. M poste pitit mwen, m poste l men. M poste l lè m vle, m pa poste l lè m vle. Sa se bagay ki gade m men, pitit mwen e pou mwen li ye men. Yo anfèt kòm se ban, kòm yo fè m konnen men se ou menm ki isit lan la ki ka ban m presyon, se ou menm ki ka pran pitit but kòm se bandi fanmi w ke ou ye men, degaje w e si ke ou pa vle m poste mesaj w ap voye pou mwen men, son sèl chwa men, se sispann ekri m baz, sispann ekri m sonje premye nimewo ke ou te gen an mwen te bloke w. Sa baz mwen pap blokew non. Men whatever mesaj ke ou kite ou mal pale baz map toujou vin sou rezo avèl paske m ka di nou son fanmi men nou tout gen menm konpòtman lè nap pale a moun nou pa konn kòman pou nou adrese yon moun banm diw yon bagay men si tout fwa ou gon bagay ke ou bezwen aranje avèm m pa panse jan wap pale a se konsa ou tap pale men. Jan wap konpòtew la se konsa w tap konpòtew avèm paske nòmalman sak fèt la mwen pat janm antò baz. M pa panse se kounye a m tande ou se chèf ou se sesi, poukisa k fè oparavan ou pat yon chèf ki pou te kenbe timoun nan? Si w se chèf man ki ka pran swen l, ki ka pwoteje l, poukisa k fè se kounye a la ou bezwen pran l? Yo baz, kòm m tande w di ou gen baz ou gen sesi menn, yo vini a baz ou baz. Vini a baz ou menn, se pa sèlman rete vire tounen bèdè rele m, bèdè ban m mesaj baz. E m deja di w menn, depi e rele nou rele m mwen pap reponn. Sèl sa, kite mesaj nou yo byen si n pa vle m vin sou rezo a avè yo. Imedyatman nou vin nou vini kite mesaj mwen, nou mal pale, nou pa konn kòman pou n konpòte nou a moun, nòmalman nou fin fè betiz nou, se nou menm ki fè l, epi kounye a m wè lè ke n ap kite mesaj se sou mwen n ap moute, se sou mwen n ap moute, se tankou mwen menm mwen gen tò nan aksyon k pase a. Bon antouka baz kòm ou fè m konnen ou gen kran, ou gen baz. Ou ka pran pitit jan ke ou ta deside pran l. Bon m pa konnen men. Si se chèf w ap mennen w ap mennen isi an mennen chèf. E kòm se pa papa pitit lan m ye se m pa konnen. Petèt se yon timoun yo te ban m yo te ban m kenbe. Pitit la se pa pitit mwen. Kòm se ou k papa l baz ou bezwen pran l jounen jodi a m pa deside. Ebyen sa pou fè baz ou nan gran peyi. Al nan leta menn, pa sèlman plede kite mesaj banm presyon dim ou ka fè ou ka fè menn. Al nan leta oubyen kòm ou dim ou gen baz ou ka vin pranl menn, vini a baz ou menn. Vini a baz ou di a pitit la se pitit mwen li ye, yo te jis bay misye kenbel, epi kounye a misye pa deside remèt timoun nan. Son bagay ki trè senp menn. Men poukisa menm vire tounen menn nap plede kite mesaj mwen plede ranse nan tèt mwen man. So ou gen baz ou menn vini a baz ou frèm. Vini a baz ou menn oubyen al nan leta pou mwen dim di son timoun yo te banm kenbe. Kounye a mwen pran timoun nan kòm se pa papal mwen ye pitit la pa ka rete avèm. But degaje w baz e vin chèche l.